Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, m espere nou anfòm. Nou konnen vizaj sa. M pran angajman m chak semèn oubyen chak 2 jou nan semèn nan pou m pote yon nouvo bagay pou nou. E m ap mande nou anpil eskiz pou absans mwen, paske m te fè bon ti tan mwen te lache, men sèt fwa si m ap travay ke chak jou oubyen chak 2 jou nan semèn nan pou m pote yon nouvo kontni pou nou. Jodia, m ap vini avèk kèlke moun oubyen kèlke pwodusè ki te travay anndan Zenglen. Lè n pale de Zenglen, nou wè se yon patrimwàn. Zenglen pa gen mank ladan menm. Tout moun konn kisa Zenglen vle di nan endistri a. Pou n kòmanse, nou gen premyeman le grand Jean Hera Richard. Towo sa pwodui 3 albòm anndan Zenglen. E nou konnen alepòk kisa 3 albòm sa yo te vle di. Nou genyen an dezyèm, nou genyen Dener Ceïde. Towo sa se pa jodi a l ap ponn it. L ap frape rèd rèd depi lontan. Men nou jis potko wè l. Men li te dèyè, li te nan kwizin nan kanmenm. E li ki t ap voye bon kabrit griye yo. Jiska mentnan, l ap fè l. Nou gen an dezyèm moun ki an twazyèm moun ki travay pou Zenglen, nou gen Mèt Fa ki ekri mizik Konn sa w vo a. Se yonn nan mizik m renmen nan dènye albòm ki fenk soti a nan Zenglen. Eksetera. Nou genyen an katriyèm moun ki se Kiko. Kiko, li pa negosye danse l. Kiko ekri Grèv Bèbè, Grèv Bèbè se gaye, plon gaye a. Epi Swete l danse. Mizik sa yo, yo te tou fè wout yo. Daprè enfòmasyon ke n genyen, Maestro Brutus anrejistre tout mizik sa yo, li mete yo nan repètwa Zenglen. E depi l mete yo nan repètwa Zenglen, nou konnen ke revni yo se li menm k ap benefisye yo, dwa yo se li menm ki gen aksè a yo. Ebyen, nan dwa sa yo, misye, se li menm k ap benefisye yo a, ta sanble ke pa t gen yon vrèman chita pale ki te fèt avèk tout pwodusè sa yo. Pa t gen yon vrèman chita pale ki te fèt, epi pi devan la, oubyen nan jou yo k ap vin la, bagay yo gen dwa pa gou nan bouch Maestro Brutus. Men kisa k pwovoke sa? Kisa k pwovoke bagay sa? Se mizik, yonn nan mizik nan Zenglen, Jean Hérard Richard ekri epòk li te nan Zenglen, ki se Child Support, Reginald Cangé chante. Vwala ke nan moman la, gen yon ekip kreyatè game ki pran mizik sa, yo mete l anba videyo a. Si yon moun poko tande l, m konseye w ekri JTA 6. W ap wè l, ou tande mizik la ap pase anba l, epi yo moutre w drapo a. Se yon fyète pou nou, sa m vrèman kontan. Men, nou konnen pou yo pran mizik sa, pou yo mete anba l, fòk yo fè yon echanj avèk mèt mizik sa, fòk yo gen yon pèmi. Pou yo gen yon pèmi, fòk yo peye dwa dotè a. A, nan moman la, Maestro Brutus, ou bèl ti gason, frè m. Misye ap byen pase la, byen pase, byen pase. E, daprè ti plenyen ki te gentan genyen nan lari a, Lòt pwodisè k travay ak misye yo, yo di ke misye bay kredi yo nan bouch, men li pa bay kredi yo legalman palan. Sa vle di, lè n pale de legal, paske mwen menm, se yon kreyatè m ye, dèfwa m gen de mizik m konn bezwen bay li, lè m al telechaje l oubyen lè m mete anba videyo, YouTube di videyo sa p ap ka monetize pou tèl son. Sèl fason pou videyo sa monetize, fòk ou pataje revni an avèk mèt son an. Men èske Brutus ap fè l avèk moun yo? Oubyen, lè ke yo t ap di l mizik yo, èske te gen yon papye ki te siyen ke wi ou pa gen dwa nan mizik la de moman ke m vin achte l nan men w, wi ou gen dwa nan mizik la malgre m achte l nan men w? Nou pa gen sa. Gen moun ki di ke depi mizik la gen 20 tan oubyen 25 an, etc., mèt mizik la oubyen moun ki te pwodui l la pa gen aksè sou li. N ap di w sa, tan ap evolye e yon moun ki gen yon repètwa, se yon, m kapab di, jenerasyon, de jenerasyon an jenerasyon ap toujou viv de sa. Donk, gen bagay moun ap ap lèse bay konsa. Gen de, fòk nou pa neglije sa. Nenpòt dil n ap fè avèk yon moun konsènan de mizik, sa gen yon gwo konsekans an retou. Menm se lè moun nan te papa w, si ke ou achte mizik la ak tout dwa yo, ok. Ou pa achte l ak tout dwa yo, fòk ou admèt. Pa gen kesyon de yon dire de tan, bagay sa yo, sa ka rive se nan tèt ou sa ye, men moun nan pou li menm, li toujou panse ke li gen dwa de li. Èske Richie ap ka patisipe nan revni Maestro Brutus ap benefisye sou mizik Reginald Cangé te chante a? Èske l ap gen dwa pa l nan mizik Child Support la? Nou pa konnen. Men sèl sa n konnen, Maestro Richie se yon moun ki trè saj e ki gen matirite, ki konprann, e li menm avèk Brutus tou. Moun sa yo se papa ak pitit yo ye malgre Richie deplase kite Zenglen men yo te toujou gen bòn koneksyon. Se sa ou ka nan yon ou ka nan yon ou ka yon kote ou ka nan yon endistri epi ou kote ou te ye a ou santi ke ou pa alèz oubyen ou di se lè ke pou al kreye pwòp biznis pa w ou ale depi ke fason ou vire a li pa ou pa kraze ou pa brize ou pa gen okenn pwoblèm. Se sa. E m garanti nou, si tout fwa Richie pa t kite Zenglen, nou pa t ap gen Klass jounen jodi a. Se sa fè m byen mwen menm. Lè m ap tande My Painkiller, lè m ap tande Dwat pou vini an, sa fè m byen. Sa vle di ke li pa yon mal e yo pwouve nou sa ke yo pa gen yo pa gen anyen pèsonèl, yo toujou alèz. M panse ke yo gen ase kapasite konprann epi yo antann yo ase byen. Mentnan, èske lòt moun yo ke Maestro Brutus pa ba yo kredi a d'une manière légale, èske lòt moun sa yo ka al nan kont avèk misye, èske yo ka al jije ak misye, èske ya gen gwo kout avoka nan bagay sa menm jan avèk Joe Dwèt File nan mizik 4 kanpe a? Nou pa konnen. Men sèl sa, gen ti plenyen bò kote lòt pwodisè yo. Dener Ceïde li menm li toujou di w, li ba w mizik li, li ba w mizik li konplè, ou pa gen ni pou w retire ni mete sou mizik li. E sa vle di ke Dener Ceïde pa ba moun dwa mizik li. Sèlman ou ka eksplwate mizik la, ou ka use mizik la, men gen yon dwa ou dwe respekte. Èske nèg sa yo ap kanpe gade Brutus avèk dwa dotè yo ke li pran tout san l pa bay moun yo kredi pa yo d'une manière légale? N ap tann ou nan espas kòmantè a. E sèl sa n swete, malgre bagay sa gentan viral sou tout rezo a, m swete ke moun k ap opine de sa yo, pou nou pa opine mal, paske mizik sa mesye J J T T T A 6 pran li mete anba video game li an, ki se mizik Jean Hérard Richard ekri, m kapab di li gen anprent li ladan tou, byen ke Brutus ka gen anprent li ladan, men Richie gen anprent li ladan, tou 2 moun yo gen anprent li ladan, menm Reginald Cangé gen anprent li ladan. Èske mesye sa yo pap gen yon jalouzi bò kote pa yo, le fait est que misye pa ba yo kredi li sipoze ba yo a d'une manière légale? Paske yonn nan bagay nou genyen lakay nou kòm ipokrizi, nou toujou panse ke fè louwanj yon moun nan bouch sa sifi, men aksyon an konte tou. Paske fòk nou pa jwe avèk. swè moun, fòk nou pa jwe ak kouraj moun, ak entelijans moun. Donk, nou pa konnen. Men, m espere ke mesye yo antann yo ase byen. Sa fè m byen, lè m ap tande mizik la maten an, m ap gade, bagay la viral sou tout TikTok la, tout nasyon yo, bon menm Dominiken ap fè jalou, yo di poukisa se mizik ayisyen yo pran. E yonn nan bagay ke yo fè m renmen, gen yon, m pa konn kòman yo di bagay sa, gen yon barrio nan zòn kote ke ki gen anpil ayisyen nan zòn Miami, yo pran foto drapo nou an, yo poste l nan videyo a. Kote ke yo pwouve nou ke, yo pwouve lemond se mizik nou k ap pase anba videyo a. Sa fè du bien. M swete ke nou pa fè vyolans, pa di, pa fè vye kòmantè. E m swete mesye yo antann yo ase byen. Se sa ke m te pote pou nou. Nou konn sa deja, devi a p ap janm chanje. Pataje l, pa ezite bay ide pa nou. E m ap tann nou nan espas kòmantè a. Bye. Just fixing some leaks. Seriously, dude, you got some time on your hands. I got some properties with paying tenants. Oh, that's why you came by? Just go get me my chicks. See you, Brian. Love you, Jason. Bye, Jason.